Nou toujou nan depatman Nip, pli presizeman nan dezyèm seksyon Peti Twou de Nip, nan lokalite Gran Ravin. Vizit gide nou pou jodi a pral mennen nou al gade kesyon debwazman an. N ap fè vizit e n ap konsilte yon ekspè nan domèn sa a ki se agwonòm Dinozòf Clergé pou n gade kesyon sa ak li, analize l epi rive konprann li ansanm. Pou kòmanse, nou pral vizite yon sit kote abitan yo fè chabon, paske fè chabon se prensipal koz debwazman nan peyi Dayiti. Pasaje abò, nou lage! Bò isi a, yo rele bò isi a, Ofò. Nan pwent Mame. Mesye dam lasosyete, m poko janm sezi konsa. Jan n wè mesye sa kanpe an bit chagi a, se konsa l pa pè pale. Li pa fasil pou wè yon abitan wè kamera sou li, jounalis ap poze l kesyon pou l lage pawòl li tankou misil 702. Mesye sa pa met menm yon gout dlo nan bouch li pou l di se chabon yo fè nan zòn kote li ye a. Ann tande. Se chabon nou fè bò isi a. Bò isi a, m pa kwè nou gen lòt bagay ke soufdren. Nou te konn kiltive anpil bagay paske nan komin nan, dezyèm seksyon an, se li ki te sous de revni, se grenye komin nan li te ye. Men akoz lapli tonbe kounye a, ou konnen nan kesyon de chanjman klimatik, donk alò lapli vin pa tonbe nan lè ke nou te konn fè l la. E prèske nou plante se pou granmesi. Men tout moun oblije kounye a, depi w gen pye bwa, se chabon an w fè pou w kapab jwenn posiblite pou viv. Jounalis la kesyone l sou sa ki gen pou wè ak debwazman, yon fason pou l gad èske l konprann fè chabon gen rapò dirèk ak debwazman. Li reponn li an fransè, À l'impossible, nul n'est tenu. Bon, nou konnen yo di ke kesyon fè chabon an, li gen rapò avèk debwazman, e debwazman an koze yon pakèt bagay. Men a ki zye ke nou wè sa? Ou toujou tande yo di sa, e mwen m konn tande yo tou, à l'impossible, nul n'est tenu. Sa nou fè a, e pa paske nou pa konnen li, nou pa konnen ki konsekans ke l ap ban nou, men se li n gen nan men nou kòm baton. Tande ak wè se de vrèman. Hum! Jounalis la mande l ki mesaj li ta renmen voye bay papa nasyon an, asavwa nèg ki nan tèt peyi a, yon fason pou yo ta ka lonje men ba li pou l ta sispann koupe bwa. Mesye a reponn li di, li pa gen okenn mesaj li pral pèdi tan l voye bay nèg sa yo. Paske selon li menm, nèg sa yo sèlman la pou lè yo fè yon move zak pou yo vin boure yo nan prizon. Anyen ankò yo p ap itil yo. Gen zen wi nan larepiblik. Men m pa kwè m bezwen pèdi tan m al voye mesaj bay papa nasyon an paske li prèske pou nou pa egziste. Paske se nou k ap defann tèt nou. Nou pa gen chèf ki pou di nou ann fè sesi, ann fè lòt bò. Men y ap tann ke lè n tonbe nan move zak pou yo vin mete nou nan prizon. Dinozòf Clergé, ekspè nan domèn sa, pa wè kesyon an menm jan ak tout moun. Men li nòmal, nèg sa yo fè gwo etid nan domèn nan. Selon li menm, se mank de fòmasyon ak lavi di ki lakoz abitan yo ap plede debwaze peyi a pou fè chabon. Gen yon pwoblèm de debwazman nan kominote a, pou n pa di nan tout kominote ayisyèn. Ki kote pwoblèm sa sòti? Ebyen, selon mwen menm, pwoblèm sa gen de bagay ki koz li. Se sitiyasyon sosyo-ekonomik kominote an. Anplis, se mank de fòmasyon sou enpòtans pyebwa sa yo menm yo genyen nan lavi nou. Agwonòm nan pa sèlman pale nan bouch li, men li deplase ak nou pou l al vizite yon lòt sit pou l pwouve nou sa l t ap di a. Li montre nou chabon yo epi l montre nou ki kote bwa yo soti pou yo vin fè chabon an. Swiv mwen, m pral montre n sa m ap di a. Wi, sa se chabon de bwa. Sa yo, yo pa sòti twò lwen. Bwa sa yo sòti o nivo de espas sa, mòn sa ke w ap gade la. Donk se la ke pwosesis debwazman an fèt pou ke moun yo menm yo kapab just desann la ansanm avèk yo pou ka fè chabon. Espas w ap gade la, se li menm, ou kab swiv sa tou avèk zye w, l ap ba ou l ke espas sa li menm li vrèman debwaze, se la yo koupe bwa pou yo kapab fè. Selon agwonòm nan, se pa sèl chabon moun yo koupe bwa pou yo fè. Yo fè anpil lòt aktivite ak pye bwa yo. Egzanp, bwa fouye oubyen kannòt, jan zòn pa w la rele l la. Jan w ap obsève la, sa se yon pye mango. Yon pye mango ki koupe kote ke Sa pral depan de objektif moun ki koupe l lan. Mango sa n ap gade la, li trè ekonomik pou moun ki fè l lan. Konsa tou, se sa ke nou sot ap eksplike pwoblèm de deforestasyon ki genyen nan peyi an pa rapò avèk sitiyasyon sosyo-ekonomik yo. Lè moun nan gen sa li koupe l, li pèmèt ke li antre lajan, mete nan pòch li pou l kapab swa pote manje nan kay pou fanmi l, peye lekòl timoun, eksetera. Men sa tou, li genyen de konsekans grav sou anviwònman. Mango sa w ap gade lan, sa ke y ap fè ansanm avè l se charbon, konsa tou, depann de objektif moun nan, li kapab itilize l pou li kapab fè kannòt, swa li vann ou ankò pou l kapab ale fè lapèch o nivo de lamè lan. Donk se sa, e prezans e pyebwa sa ou wè la ki koupe la. Agwonòm Dinozòf Clergé al pi lwen pou l esplike, lè yo abòde kesyon debwazman ak abitan yo, yo toujou gen menm diskou yo oubyen menm plenyen an, fè chabon se inik mwayen pou yo ede tèt yo, sinon se chen k ap tranpe kasav pou yo. Lè n pale de sitiyasyon ekonomik, nou vle pale de popilasyon an li menm ki toujou, lòske w entewoje ou ankò pale ansanm avèk yo, yo toujou eksplike w rezon ki fè ke yo fè chabon, se paske yo genyen fè chabon kòm sèl aktivite yo. Gen sa ki eksplike ke se fè chabon ki pèmèt ke yo voye timoun lekòl, se fè chabon ki pèmèt ke yo jwenn lamanjay pou yo pote nan kay. Donk, nou kapab di ke pwoblèm sa a, li vini pa rapò avèk pwoblèm de chomaj ki genyen nan kominote an, kote ke moun yo, yo vin twouve yo nan yon sitiyasyon pou yo sèlman koupe pye bwa kòm aktivite pou yo kapab. Ekspè a eksprime l konsa, Koupe pye bwa gen gwo konsekans. Depi n ap koupe pye bwa, sous dlo ak rivyè nou yo ap vin seche. L ap vin fè pi cho, nou p ap jwenn kantite azòt pou n jwenn pou n byen enspire pou n viv an sante, nou pral gen inondasyon pi souvan, ti pwason nou yo pral mouri akoz tè k ap soti nan tèt mòn nou yo lè lapli tonbe pou al nan lanmè, lapli pral pi ra, nou p ap jwenn lapli ankò, donk se pa de pwoblèm nou pral genyen. Pwoblèm sa a, li gen yon ansanm de konsekans. Si nou pran pyebwa antanke resous natirèl, li gen sa yo rele yon ansanm de sèvis ekosistemik ke l bay. Lè m di sèvis ekosistemik, se yon ansanm de sèvis ke nou menm lèzòm nou jwi, ke se sèlman pyebwa sa li bay. Donk se jis pou m fè w konprann ke lòske yo koupe pyebwa, sa genyen pa mal de konsekans sou anviwònman. Pyebwa atravè transpirasyon, li antre nan pwosesis ke nou pa pral bay lè detay ki fè ke lapli tonbe. Sa se youn nan enpòtans. Pou ke nap nou yo rechaje pou nou jwenn sous dlo yo, se pyebwa yo tou, pyebwa yo tou, yo patisipe nan sa yo rele enfiltrasyon ki pèmèt ke dlo li menm li antre nan sòl lan pou ale. Lòt bagay ankò, prezans pyebwa yo, yo pral diminye nan sa nou te ka rele risèlman, ki pral limite inondasyon. Paske, tant ke ou nan yon kominote ki pa gen pyebwa, ebyen, kantite dlo ki ta pral enfiltre, ki pral rechaje nap yo, pou ke nou al gen de dlo sou fòm de rezèv o nivo de sousòl lan, ebyen, tout dlo sa yo menm, yo risle ale nan lanmè e menm kapab koze pwoblèm ewozyon ou ankò inondasyon. Lòt sèvis ekosistemik ke pyebwa yo bay, petèt si n ap pran site nou p ap fini, ebyen, lè a ke ou menm w ap respire jodi an, pa bliye ke atravè endistri yo, lè lan li menm li polye. Ebyen, pyebwa sa yo, yo patisipe nan pwosesis de pirifikasyon de lè ki pou pèmèt ke ou menm kòm moun jwenn yon lè ki de bòn kalite pou kapab respire. Lòt bagay tou, pyebwa yo, yo se sa yo rele pui de kabòn. Jodi an la ou kapab obsève, nou gon pwoblèm ogmantasyon de tanperati. Kote ke de jou an jou l ap fè pi cho, gen de zòn, gen de forè k ap pran dife, eksetera. Ebyen, fenomèn sa a se li yo rele fenomèn rechofman klimatik ou ankò chanjman klimatik. Ebyen, youn nan mezi pou konbat pwoblèm chanjman klimatik sa ki se ogmantasyon tanperati, pyebwa jwe yon wol trè enpòtan kote ke li se pui de kabòn, tant ke ou gen plis pyebwa, sa pèmèt ke ou diminye nan kantite de CO2 ki pral pwovoke sa yo rele effet de serre, ke CO2 li menm li se youn nan gaz à effet de serre, ke anpil pye bwa li menm li pèmèt ke ou diminye nan kantite de CO2 ki te ka prezan. Donk se jis pou m fè w konprann ke nan lavi nou, pye bwa jwe yon wòl enpòtan. Donk se sa k pral fè ke lòske yo fè debwazman, yo fè charbon de bois, sa pral genyen de konsekans kote ke li pral favorize pwoblèm rechofman klimatik, li pral favorize ewozyon ou ankò degradasyon sòl, kote ke moun ki an amon yo, ou ankò ki an altitid k ap fè agrikilti yo, tout tè sa yo menm yo pral ale pou yo degrade ale nan lanmè. E menm lè yo rive nan lanmè, sa p ap rete san konsekans kote ke ou pral wè ke kantite pwason ki te disponib nan lanmè an, li pral diminye. Gen yon ansanm de espès ki pral migre ou ankò ki pral mouri pa rapò avèk pwoblèm ewozyon. Donk se jis pou montre w ke lòske ou koupe pyebwa, kantite lapli ki te konn tonbe an, li pral diminye paske pyebwa li menm li patisipe nan pwosesis ki fè lapli tonbe. Agwonòm nan fè konnen abòde pwoblèm fè chabon an Ayiti se yon kas tèt chinwa. Li motive popilasyon an pou yo konnen yo menm tou, yo gen wòl pa yo pou yo jwe nan kesyon sila a. E l pwofite di se atravè 2 seyans de fòmasyon ke Regwoupe Ayiti ke li menm li se kòdonatè t ap reyalize. Vigent ta pral rankontre yo epi fè fizyon avèk yo. Yonn nan grenn bagay pou m fè w konprann, de nos jours en Haïti, abòde pwoblèm fè chabon an, li pa yon bagay ki fasil. Jan ke m toujou renmen di l, pou ke w abòde pwoblèm sa, li pa dwe vini sèlman atravè de pwojè, men fòk ke Leta li menm li genyen yon politik pou sa. Men konsa tou, nou pa dwe kite tou, se sèlman Leta ki pou abòde pwoblèm sa. Nou menm, kòm moun k ap viv nan kominote yo, nou genyen jwèt pa nou pou nou jwe, pou nou kapab pote yon soulajman avèk pwoblèm sa. Vijèn ta pral obsève Regwoupe Ayiti, se atravè plizyè seyans de fòmasyon ou ankò de sansibilizasyon ke Regwoupe Ayiti li menm li t ap fè sou anviwònman. Aprè tout analiz yo fin fè, yo reyalize si se sèlman fè presyon ak motive abitan yo pou yo pa koupe pye bwa y ap fè, yo menm ak moun fou k ap voye wòch nan lanmè, yo chita menm kote. Solisyon pwoblèm nan se bay abitan yo yon lòt altènativ, se sa ekspè a fè n konnen. Nan seyans de fòmasyon sa yo, nou eseye konprann atravè refleksyon ke nou fè sou plizyè deba ke nou menm nou fè antre Vijent e Regwoupe Ayiti e avèk moun ke nou entèwoje k ap koupe pye bwa fè chabon, nou fini pa konprann ke pwoblèm sa a, li pa kapab rezoud sèlman kote ke n ap fè presyon pou n di moun yo pa koupe pye bwa, ou ankò pou nou ap sansibilize moun yo sèlman. Nou fini pa konprann ke fòk ke Leta li menm, ou ankò gwoup moun k ap reflechi nan kominote an, ofri moun k ap fè chabon de bwa yo yon lòt altènativ. Ann di pa egzanp, si ke Gran Ravin li menm kòm yon zòn ki gon potansyalite agrikòl, si ke tè yo te awoze, m garanti w anpil moun pa t ap koupe bwa fè chabon. Paske yo t ap konnen ke yo t ap nan agrikilti, y al fè chabon, yo riske ap tire manchèt eksetera ki kote ke yo ka blese, se pou yo kapab fè lajan. Donk si yo gen yon lòt sektè ki pèmèt yo fè lajan an, lè sa yo p ap gen enterè fè chabon. Agwonòm nan pa sèlman panse san pwopoze, ni li pa sèlman pwopoze san pran inisyativ. Men, de òganizasyon yo deside tankou foumi anba sak sik, y ap lanse yo nan apikilti, ki se pwodiksyon siwo myèl. Nan pwochen vizit la, m pral montre w kijan l t ap esplike kesyon sa a an detay. Non pa m se Augustin Fernaudy H, jounalis, repòtè. E se la tou nou ta pral vin avèk yon ide ki senp. Ban m pran egzanp avè w. Eseye konprann pye bwa sa ke moun yo koupe pou fè chabon an, se yon pye bwa ki ka pèmèt ke abèy yo pwodui siwo myèl. Si ke Leta li menm ta devlope sektè sa, ki se sektè apikòl lan, lè n pran sektè apikòl lan, se jis pou n montre w, atravè yon egzanp, kote ke Leta li menm li kapab abòde pwoblèm sa, ke l ka jwenn nan 5, 10 an de rezilta san ke li pa fòse moun yo pa koupe pyebwa ankò, men li jis se moun yo, se rete yo gade, Leta ofri yon lòt opòtinite. Kòman? Ann di ke sektè apikòl de nos jours, se yon sektè ki trè rantab sur le plan économique e ki pèmèt tou pou fè sa yo rele la préservation ou ankò la conservation de l'environnement et de la biodiversité. Kolaborasyon avèk Regroupe Haïti, VIGIND ap genyen yon ansanm daktivite kote ke n ap genyen pou nou ale nan diferant lokalite kote ke nou prale pou nou sansibilize popilasyon an, pou nou vilgarize popilasyon an, pou n fè yo konprann enpòtans ke anviwònman an genyen yon fason pou nou kapab arive touche yon nonb de popilasyon ki enpòtan, ki pral eseye konprann ki enpòtans pyebwa yo genyen nan lavi yo, k ap pèmèt ke nou menm nou entwodui yo, pataje ansanm avèk yo, fè yo konprann ki lòt altènativ ki genyen e atravè apikilti kòm modèl pou nou fè yon tranzisyon sou 5, 10 dènye ane k ap vini yo, lè sa a pou kominote Twonipwaz la kapab gen yon lòt vizaj sur le plan.